ti bebe. Sa w gen la? Demwazèl. Fred. Tanpri, silvouplè, tanpri. Ban m chans mwen pou m pale avè w. Kòman pou m ba w chans pou pale avè m nan? Fred, mwen anvi w. An? Se konplo nou? Se pa konplo, Fred. Demwazèl. Mwen jis renmen w. Demwazèl. Se sa k fè m t ap pale lè jou m te ansanm avè w lan, ok? Pase m pa t vle pran Demwazèl, soti nan chanm nan pou mwen, silvouplè. Fred, ban m chans mwen, silvouplè. Ki chans pou m ba ou a? Fred, mwen renmen w, ok? Ban m chans mwen, silvouplè. Kote m pran la? Kote m pran la? Bondye, sa w gen la? Demwazèl, silvouplè, soti nan chanm nan pou mwen. Bondye, ah! Demwazèl, deyò. Ok, lage m. Mawozo. Sa bagay sa ye la? Se bagay m pa ka konprann wi. Fò Jude ban m esplikasyon bagay sa. Ok. Fò m chèche wè Jude. Papa. Mon fils. E, m gon bagay enpòtan pou m di w wi. Pale ak papa w. Ou pa di ou konn papa w la pou w di tout sa w vle ak papa w. Papa. Mon fils. M gen bon nouvèl pou ou. Pale ak papa w, mon fils, dayè ou konn papa w la pou w antann. Men se yon nouvèl ki konsène vi m wi. M gon desizyon pou m pran sou lavi m jodi. Ki desizyon sa ye? Finalman, m santi li lè pou m al fè vi pa m. Menm jan w fè l a manman m, mwen menm m santi li lè kounye a la pou m al fè vi pa m. E jan m te di w la, fi an, m santi li ase pwoblèm e m santi se fi ideyal la tou. M deside pou m al viv avè l. E èske ou deja pale ak manman w de desizyon sa? Bon, m poko pale avè l non, men m panse w ap plis konprann mwen ke manman m, sa fè m fè w pale de li avan. Men m panse nenpòt jan, manman ap oblije konprann ou, paske m panse desizyon sa konsène mwen menm dirèkteman. Bon, si se konprann, pou mwen konprann ou. Men pa bliye manman w pa p wè bagay yo menm jan avè m. Wi, m konsyan de sa, papa. E m panse se sa k fè m di w sa anvan tou, pou ban m sipò w. E pou lè m di manman m sa, pou manman m pa wè sa mal. Men, kòman fè ou pral viv avèk yon fi, m pa rekonèt fi sa? Manman w pa rekonèt fi sa? E, m panse m ase gran, papa. E m panse desizyon an li depan de mwen. Sa vle di si m ka distenge byen ak mal, sa vle di m konn sa k ap bon pou mwen kanmenm. Men m panse kanmenm, m ap fè w wè l. Ok. M ap fè w wè l. Monchè, m ta swete rekonèt fi sa, ok? Paske. Ou se premye pitit gason m, m pa vle w pran de desizyon nan vi w ki ka ipoteke avni w. Non, pa gen anyen k ap deranje lavi m. M panse sa se chwa ideyal la e m panse m ap byen tonbe tou. Dakò papa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pale sa avèk manman w epi m konnen manman w ap rive sou mwen epi m konn jan m ap jere manman w dakò? Dakò mon fils. Yeah. Se timoun de nos jours. Antoulèka, li majè, li gen matirite. Nan tan pa m, yon timoun ta deside, mwen menm nan tan pa m, lè m t ap leve, pou m ta di manman m ke m pral abite avèk yon fanm, san yo pa rekonèt fi a. Antouka, Cheri, ou konnen fòk nou yon mwayen pou n al pran ti plezi ansanm. Li mèt se 3 jou fò n ta fè deyò pou n al pran ti plezi. Kisa w panse? Bebe, kounya, ki pawòl m pral bay papi a manmi? Ah, cheri, y ap fouye. W ap degaje kò w. M ap di w yon bagay dous. Wi, cheri. Ah. Mwen ta renmen fè 3 jou ansanm avè w pou n ap pran plezi nou, pou n ap enjoy nou. Hein, bebe? M ta renmen sa, men, kòmsi, m vin kòmsi twouve m nan yon sitiyasyon, m vin bay moun sa yo twòp manti, franchman. M santi m raz. Se sa pou mwen, cheri. Se ou menm ki pi gwo fò fè sa pou mwen. Si w di m nan. Antouka, m ap chache yon pawòl kanmenm, ou konnen depi se ou, m kwè w. Ou pwomèt mwen sa? Ah wi. Waw, mèsi cheri. M tèlman renmen w anfen cheri. M renmen w tou. Ann ale. M prale pou m ka, fò m rive lakay la pou m fè yon ti panse, pou m chèche yon pawòl. Ya. Johnny, kote w prale cheri? Manmi. Tande yon bagay m te vin pran nan frijidè. Sa k pase? Manmi, jan m te di w lan, moman pa m nan li rive. Sa se moman pou m kite kay la. Non Vianly, pa di m sa. Pou kite kay la, kote w prale cheri? Manmi, m te gentan pale avè w. Vianly, ban m valiz la. Non cheri, pa fè sa. Vianly. Non manmi, non. Vianly, w ap derespekte m Vianly. Manmi, se sa ou menm m pa vle w repete a manmi. Fò w eseye konprann mwen. Se sa m pa vle w repete a manmi. Èske. Men Vianly, kote w prale? Manmi, pa. Retire cheri, retire. Non manmi. Ah, Vianly. Manmi, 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 manmi. M pa la pou m, tande manmi, m pa la pou m obeyi avè w sèlman. Ou dwe m obeyisans tou. Men kote w prale cheri, dwe w obeyisans, kote w prale? M te gentan avèti w sa deja manmi. M ap kite kay la pou m al viv avèk moun mwen renmen an. Pou w al viv ak ki moun cheri? Pou w al viv ak yon moun pandan ke m pa menm rekonèt li menm, m pa konn ki vi w pral mennen? Manmi, w ap konnen l manmi, li rele Manibèl. M ka di se pi bèl fanm sou latè. Men kilè w te gentan konn Manibèl cheri? Cheri pa fè sa, ban m valiz la. Tounen nan chanm ou cheri, al mete rad sou ou. Men. Manmi, manmi mèt di m dezobeyi w. Negatif. Non, non Vianly, ou pa serye. Manmi. Vianly, Vianly pa fè fòs avè m Vianly. Manmi m granmoun! Oh! Vianly! M granmoun! Lè w deside m pa kont ou men bat la. Men fò w pa kont lavi m tou. Vianly! Vianly! Non. Mete fanm nan fanm nan. Ok Vianly, ou bezwen ale? Ale! Kontinye Vianly. Non! Baz mwen, kote w la ekip? Se yon bagay m vle eksplike w wi baz mwen. Sa ye la bro? Ou konn ki entansyon m genyen? Mwen jis pran ti mennaj mwen, m sòti al fè 3 jou deyò ansanm avè l. M al pran ti plezi m, enjoy mwen menm. Kiyès ki ba w vye ide sa? Pa moun ki ban mwen non men. M jis anvi al pran plezi avèk madanm mwen menm. Ou panse sa w ap fè a bon menm? Hey menn, pou al pran yon pitit moun nan men nou al fè 3 jou deyò avè l menn. Yo, pou mwen sa pa yon bòn ide menm. Sa fè l pa yon bòn ide? Yo, pa moun nan pa okouran relasyon w menm a moun nan, w ap jis leve moun nan konsa pou ale fè 3 jou deyò avè l, pandansetan w peyi pa menm bon menm. Monchè, ou konn sa k pase menm. Sa w ap di a pou mwen se bobin. Ok. M jis bezwen al pran plezi m ansanm avèk madanm mwen menm. Men gen tout lòt plezi menn. Ou ka fè yon bout jounen deyò a moun nan menn 3 jou diy menm sou menn. Vle pa vle m prale. Vle pa vle m. M toujou tande granmoun yo di, zòrèy ou pa sipoze pi long ke tèt ou menn. Fò w ka tande lè moun pale avè w menn. Se paske w pa nan plas mwen. Pe enpòt ke m pa nan plas ou menn. Si w te nan plas mwen, ou t ap konprann mwen. An pou m te nan plas ou, m te di w, ah, li bon wi, fè yon semèn deyò. La, m t ap nan avantaj ou. Se paske m wè danje sa gen ladan li fè m di w. Ou pa sipoze pran pitit moun nan e l pa konnen relasyon an menm. Dam nan, manman moun nan pa konnen relasyon moun nan, papa l pa konnen. Pandansetan, papa moun nan te gentan vin ba w a moun nan wè ki reyaksyon l te fè menm. Kounye a w pral pran moun nan, w pral fè 3 jou deyò avè l menm. Yo brother, ou pa konn nan lanmou fòk gen sakrifis, ou pa konn sa? Sa pa sakrifis non frè. E vre? Non. Se paske m sanwont wi. Ou wè si m pa t sanwont, m pa t ap janm konn esplike w bagay. Èske sanwont ou rele sa menm? Wi. M pa ka pote yon konsèy pou ou? Sa pa konsèy menm. Anben oke, fè sa k nan lide w menm. M ap fè sa k nan lide m menm, li pa konsèy menm. Anben oke. Lè w echwe nan sa m di w la. Antoulèka brother, m p ap janm esplike w anyen ankò menm. Pe enpòt ke w pa janm esplike m menm. Wi menm. Men m ap toujou la pou m ba w yon bon konsèy tande menm. Sa yon bon konsèy ou ban mwen? Sonje m te di w non. Yo, brother, pa ede menm, paske ou grate sanm, brother. Men lage pye w ansanm. Ou grate sanm. Se o. Ah, mon pitit moun nan fè 3 jou deyò avè l menm. Se l bon pou li la menm. Anfòm cheri? Ou panse m pa anfòm la pou moman sa? Sa sa k pase toujou menm bebe? Kilè w ap alèz? Kilè w ap alèz avèk desizyon timoun yo? Cheri bay vag, kite sa. Ok. Oh! Fiston. Papa. Alèz. Bon! Mwen se jou a rive la. Jan m te di l la deja, mwen se jodi a e m ap soti. Mwen se m pral fè yon lòt vi. Mwen se m ap eseye konprann sa. M konnen sa pa twò bon twò byen men m oblije. Bradley, kòmsi konsa w gen kè? W ap mete m nan yon sitiyasyon parèy? Manmi m pa anvi mete w nan sa w ye a la. E ou konnen, e ti manmi pa m ou ye, m pa janm swete anyen mal rive. Men, kite m di w tou, se kè m k ap mennen m. Ou oblije swiv mwen. Lè m santi fi a, se fi ideyal la, jan m te di w la papou. M santi m nan nesesite pou m al viv a fi a. Gade pawòl sa pa paw. Pawòl sa mwen menm, m fon poze ladann. M pa kapab. Cheri, mwen te gen tan bay pitit gason m aval mwen deja, ok. Kòm mwen te di w bebe, timoun yo majè, sitou Bradley, li majè. Konprann li. Manmi, pa bliye mwen menm ansanm avèk ou, nou fè vi nou. Bay timoun yo chans pou yo fè vi pa yo tou. Sitou Bradley. Manmi, manmi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, manmi. Bay timoun yo chans. Kòman m ap fè m gen pitit gason m leve ansanm avè l, ki leve ansanm avè m, leve nan men m, kounye a jounen jodi a pou l annik leve l kite m konsa pou l al viv avèk yon fi. Men cheri, li pa t ap fè tout vi l avè nou. Li pa t ap fè tout vi l avè nou. Cheri tande, eseye konprann bebe, eseye konprann. Manmi, manmi. Ban m di w pawòl, ban m pale a madanm. Cheri ban m di w pawòl. Wè timoun yo, fòk ou admèt ke ou kòmanse gran. Ok, gon ta de bagay fò kòmanse alèz ansanm avèk yo. Manmi ou ka konprann sa m ap di w la. Dayè manmi e pa mouri ni nan prizon m ale. Dayè m ap toujou ka vin wè w manmi. Men Bradley, e pa konsa m te swete l cheri. E pa konsa m te swete l non mwen. M ta mennen w antre legliz la jwenn yon fi, e pa konsa m te swete l. Pou nik leve w kite kay mwen konsa cheri. Èske w twouve l lojik? M konprann ou manmi, m konprann ou. Men manmi, èske w panse se maryaj la ki pral fè gen lanmou vre antre nou? Men m panse, avan m marye yon fi, fò m konn fi an mye. Èske m ka pran, m al marye ak nenpòt moun pandan se tan m pa konnen manmi? Non, m bezwen fè yon eksperyans. Pa rapò a eksperyans lan, si sa mande maryaj, n ap marye manmi. E m panse m p ap fè wont tou. Si sa mache, si eksperyans lan mache. Si de moun ke nou ye an nan katye, ou pa ta sipoze annik leve konsa pou al viv ansanm avèk yon fi. Manmi, m panse li lè li tan pou m sispann viv pou moun wi. Men kisa ki gen de mal nan sa cheri? Pa gen anyen mal nan sa. Antouka manmi m panse w ap eseye konprann, se jis yon kesyon de tan. M panse tan ap soulaje pèn ou. E konsa tou manmi, e w ap fini pa konprann, e w ap abitye avè sa tou manmi. Dakò cheri? Bradley mon fils, fòk madanm mwen kòmanse mete nan yon kondisyon pou li aksepte avèk chwa chak timoun yo gen pou yo fè. Wi, se yon bagay, manmi pa. Gen yon lè se mwen avè w sèlman k ap viv la. Se pase y ap pase wè nou. Ok? Talè se, talè se June ki kap, ki gen pou l pran desizyon pa l. Lè sa a, ou pa tiye tèt ou. Pa pale m de bagay sa yo la, tande. Ah. Manmi pa fè kòlè cheri, pa fè kòlè. Dakò manmi. E jan m di nou an, mwen se malèt mwen gentan ranje deja, e pita, pita m ap deplase. Dakò? E se vre ke w ap deplase, fiston, fòk ou mennen fi an la. Non, m ap ranje tout bagay. Pou manman pale a fi a, dakò? M ap fè sa, m ap fè sa. Ebyen, ok. Se te yon plezi, wi. Manmi, soulaje w cheri. Dakò? Sa vle di, manmi, m kite Bradley ale, pa vre? Non, fòk pa gen repons. Si se te mwen menm, nou t ap nou t ap yon bagay pou m di epi mwen pou m pa ka fèmen pòt la. M ap raple m yo 20 tan m gen la. Kisa w vle fè menm, June? Men poukisa lè m ap soti, nou pa nou enpeche m soti? Tout kote m prale, nou enpeche m ale. Tout sa m vle regle, nou enpeche m fè l. Epi li menm, li deside ale, li pral jwenn madanm li, san l poko marye. Se sa, e pa vre? Julie tiye yo bezwen tiye m anndan kay la, pa vre? Tiye a kisa? Bradley poko deplase, fin fè m fon move san, ou menm w antre avè m yon lòt bagay ankò? Bon, asepte l non. Oh, mesye! Kòmsi se mwen k renmen nou. Nou pa renmen m non, nou pa vle wè m, nou pa vle wè m ap viv byen. Sèl sa m ka di. Èske Bradley ansanm avèk ou se menm bagay? Kòman l pa menm bagay? Bradley gen plis matirite pase w. E 20 tan m genyen, m pa ti bebe ankò. Bradley gen laj pou l ta fè vi l. Sof ke m pa renmen jan l fè l lan. Avèk ou menm, èske se menm bagay? Èske se pa nan fakilte w ye? Men m pa ti bebe manmi. Sa w vle? Ou ka konprann menm, menm mennaj m yo pa vle, ou pa vle pou mwen non. Kòmsi w ap kite June kale m anndan kay la la? M ap pale avè w, li p ap kale w cheri. Timoun nan ka pale. Wè se bagay sa m rayi ansanm avè w, se sa k fè jamè m p ap ka, m p ap janm ka desann ansanm avè w. Men fòk timoun nan pale avè w, se pa pitit ou l ye cheri. Pale l ap pale ansanm avè m, pandan ke Bradley pran desizyon m tou gen pwoblèm epi kounya la w aksepte pou l ap pale ansanm avèk mwen konsa? Men si e te mwen m t ap gen plis pwoblèm. June. Ebyen e bak ki soti pou bat mwen. Afi, tande, chita. Deplase! Tande, tande, mama, ah, fon ti chita. Ou wè, m ap tounen la pou w avè l wi. June, e, m panse ke lè w prè pou pran yon desizyon, mwen menm pèsonèlman, m ap asepte ansanm avèk ou. Pou kounya, rete lekòl ou toujou, oke? Kounya, se lekòl ou ye, se lekòl ou pou rete. Se vakabon nou bezwen al fè? Dakò, baby. Vakabon! Cheri pa pale a timoun nan konsa, konpòteman sa yo m pa vle l, kòman timoun nan vakabon la? Ou menm, banm sa tande. Banm vag, paske wap kòmanse Non, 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 pa, pa, e banm, pèmèt mwen di w sa, se pa pou ou sèlman yo ye. Yo pa pou ou sèlman. Ou pa dwa trete timoun nan vakabon, m pa vle sa. Se ou ki te pran doulè a oubyen mwen ki te pran l? Si gen pou pèdi an mwen k ap pèdi wi. M kite w. Fè pou love ou oh. Liyonel kajolel Fè pou love karesel Respektel Fè pou love ankadrel Dolotel Fè pou love admirel Onorel Fè pou love. Depi ti kè m kòmanse fè m tik tak tak m konn se lè pa gen. That's up, that's up. G-Blaze Beats. Jodi a mwen. fè l pou love, menm si l mete m pòv chòv. Nan jaden kè l m vle simen anpil flè wòz. Sa nòmal, just Se pou mwen, ok, Ou konn rezon deja, ma belle. Si m ka pran desizyon pou m kite lakay manman m pou m vin jwenn ou, deja se paske m renmen w. Oh, mèsi deja. Anpil mèsi. Mwen menm cheri, sa fè m plezi. Ok. Apati de jodi a, m apati mwen menm tout mwen menm ba ou. Se pa pou mwen, paske se sa m ta ka fè. E se si pwouve m ke nan kè w m gen yon plas. E se love, karès, tandrès, si l abite la. La haine, jijès, a wè tonpri, pa bite la. Non, non, pa devye m la, just kite m la, abrite m la. Yeah, yeah, jan w vini la, fè m vini la. A menm rit la, se sou beat sa m jwenn feeling nan. Sou tèt kick sa m vle vini a. Wi, wi, mwen sou wout la, m vle fini la. Lage tit la, fè l pou love. Mwen m pa ka tande m fè sa. Non. Si m pa fè sa, timoun zòt m ap fè se avè w. M pa konn ap fè zòt avèk mwen. Ok, m pa kwè. Konn fè m konfyans. Ok. Mèsi cheri. Qu'est-ce qu'il y a? M pa gen anyen, m pa gen anyen m vle. Ebyen, si pòt la frape cheri, oblije al gade si. Ok. Oh! Se vre se. Ou konnen. M jis asire kè m. M ta fè l. M ta fè l.